Nan, m fè yon ti jwe non, depi maten w nan telefòn sa. Wè, m ap jwe pitit mwen. Mande m nan ti moman, an, m fè yon ti jwe tou nan m distrè w tou. Ou ap achte telefòn pou mwen. Di ke m poko gen laj pou telefòn. Gwo demwazèl tankou gade pitit vwazin nan ki gen 13 an ki gen telefòn. Pa gade si pitit vwazin nan gen pou ap panse de sa tou. M pa ka panse. E malerèz mwen ye wi. Vwazin nan e pa malerèz li ye tou. Ou vle achte youn? Si m t ap travay m pa t ap achte. Mwen fè w konn sa. Man, gade m manke bliye, m gon bagay pou m di w wi. Sa fè 3 fwa m wè m tande w ap kriye, w ap kriye. Ki jan de bagay li ye? M tande w ap kriye, paske tonton Jak te la, li gon mòd li renmen bay moun move jan lè l rete. Dèfwa e sa k fè m pa t gentan di w sa. M t ap tann li al ale kapital la. Paske m te konnen l te gen pou l al travay kapital. Kounye a m di, ban m kite l ale semèn nan. Epi m a di w sa, depi maten li ale a, m anvi di w sa. Sa w te gen la manman? Avan yè, apre lè m te fin gade televizyon an, ou te di m al kouche an. Kounye a m al kouche. M pa t ka dòmi apre bon tan. M tande, sa w te gen la manman? M pa t gen anyen non pitit mwen. M te gon tèt fè mal, epi frè Jak te ban m yon grenn pou m te bwè. Se pa anyen m te genyen non pitit mwen. Yon tèt fè mal manman? Yon tèt fè mal. Sa fè 3 fwa, sa vle di chak tan w toujou gen tèt fè mal. Se yon tèt fè mal m te genyen. Jak te ban m grenn pou m te bwè. Ah, sa vle di lè m te wè tonton Jak te pran yon likago sou kabann nan, m tande w ap konsa, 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 konsa nan do la. Sa vle di e grenn nan t ap ba w manman? Wi pitit mwen, e grenn nan t ap ba m. Tèt fè mal la te pase? Li te pase. Men m pral kote pitit vwazen an pou lè m gen tèt fè mal, pou l ka ban m grenn tou pou m tèt fè mal mwen an ka pase. M toujou konn gen tèt fè mal wi manman, lè m konn pa ka ret lekòl la, e tèt fè mal wi m konn gen. Sa w di w pral fè a? Ou di w bwè grenn pou tèt fè mal manman. Mwen, m pral kot pitit vwazen an pou m ka esplike l kòman tonton Jak te ba w grenn nan, pou l ka ban m yon grenn tou pou tèt fè mal mwen an ka pase. Tande pitit mwen, si w gen tèt fè mal, tèt w ap fè w mal, se mwen pou mande grenn men pa pitit vwazen an pou al mande grenn tande. Bon manman! Se pa t grann mwen te mande grenn nan, se tonton Jak wi. Epitou lè m konn gen tèt fè mal deja, grann mwen ban m yon bagay pou m vale pou tèt fè mal mwen an. M wè tonton Jak rete konsa, konsa, konsa sou ou, ou menm w ap rete. Epi w di m konsa se grenn tonton Jak te ba. Lè m konn malad e pa grenn, on grenn, grann mwen konn ban m pou m bwè. Kounye a la ou menm ou rizyèz konsa manman ou rizyèz. Manman ou rizyèz. Grann mwen pa frekan men se pa di rizyèz. Rizyèz tankou nan. Lè w ap di m ou dòmi ou pa dòmi vre. Ou rizyèz manman.